E m ap salye tout zanmi entènot nou yo. Toujou se yon privilèj pou nou enfòme ou, ba w enfòmasyon sa k ap pase nan peyi a. Kite m pran kèlke segond sèlman e pou m remèsye chak moun ki pral gade videyo a, ki pral ede nou avanse. Donk jodi a n pote yon videyo pou ou menm paske videyo sa fè moun anpil mal. E sa k ap pase nan peyi a, m ap mande tèt mwen èske gen otorite, paske si pèp ayisyen an t al vote nou mesye, e pou sa ap pase nou pa janm di anyen. Èske peyi sa gon prezidan ladan l? Èske l gen premye minis? Èske l gen de moun k ap chaje sekirite nan peyi a? Videyo sa a, li vrèman chokan, men alafen m pral moutre nou, paske m pa konnen si YouTube pral ba l pase, men m ap ba w yon ti bout ladan l. Maten an, gon videyo ki viral sou tout rezo sosyo yo, kote yo kidnape yon jèn fi, epi mesye yo, y ap boule plastik pou yo lage nan pla men jèn fi sa. Nou konn wè kote yo konn boule chasè, epi lè gòm chasè sa tonbe sou do moun, ou wè kijan l fè mal, ebyen mesye yo, yo minote jèn fi a, epi y ap lage gòm plastik sou yo. E gen anpil bagay k ap pase nan peyi a, otorite yo pa janm pale de sa, yo fèmen zòrèy yo, yo pa tande anyen. Paske, e si yon moun ou gen ògèy, yo ba w dirije yon peyi, gen bagay k ap pase, ou sipoze pale de sa. Gen bagay m pa ka konprann, e pou otorite yo pa janm di anyen sou sa k ap pase nan peyi a. E m t ap tande prezidan k mande èd teknik. E si prezidan t ap fè yon travay pou Ayiti, si nèg yo pa t konplis nan sa k ap pase a, e pa èd teknik yo t ap mande. Yo t ap mande yon entèvansyon militè paske lapolis la pa kapab. Tout moun wè sa l pa kapab. Lapolis la feb, lapolis la gen pwoblèm anndan li l ap jere. Men poukisa yo pa fon, yo pa mande yon èd entènasyonal oubyen yon entèvansyon militè, paske sa k gen la a, e pa ti bagay li ye. Paske ki nèg ki pral antre nan katye popilè sa yo e pou al fè arestasyon? E pou polisye yo vrèman pè. Donk, moun yo gen yon aspè sikolojik k ap pase nan tèt yo. Pa gen moun ki pral antre nan katye sa yo pou y al fè entèvansyon. Donk, sa k ka ede nou la se yon entèvansyon militè. Men yo pa wè sa, y ap lage, y ap manje kòb peyi a, pran plezi, epi peyi a plonje pi fon. E m ap di nou sa, si bagay la ret konsa, nou riske e pèdi peyi sa, paske nan wout peyi a prale a la, sa ce n'est pas possible. M pral fè w gade videyo a talè, paske e fò m montre w videyo a. Men videyo sa, sa bay moun fwa o do. M pral fè w gade videyo a, ou menm w a kòmante kòman ou santi w.